Zanmi m yo, kijan nou ye? Kijan nou ye? Kijan nou ye? Aktyèlman la, nan ayewopò Antoine Simon, gen yon avyon ki arive mal ateri. Ok, n ap gade nou wè avyon an kite limit nòmalman. Ok, avyon an kite limit la nòmalman. Li nan lari aktyèlman. Sa bay gwo pwoblèm. Nou konnen ke tèren sa se yon tèren anpil etidyan toujou vin aprann kondwi pwa lou tou pre ayewopò Antoine Simon. Te gen anpil etidyan, sitou etidyan Calistractor ki t ap aprann, ki t ap moute e kamyon. N ap gen chans pou n pale ansanm avèk youn. Li pral di nou e ki tout difikilte avyon an te genyen pou li fè aterisaj sa, paske depi avanyè lapli ap tonbe. Ok, lapli ap tonbe, ou kapab wè. Sa se kote ke etidyan yo t ap fè pratik la. Bò ayewopò la, sa se avyon sekou la, elikoptè sekou a. Sa se avyon ki arive travèse lari a, ki bay yon gwo blokis. Men youn nan etidyan yo, nou pral pale ansanm avè l pou l di nou kijan sa ye, kijan avyon an fè ateri nan nivo sa la. Monchè, mwen salye w. Ok, m salye w tou. Nou te la depi maten, paske se etidyan lan Kalis ke nou ye, Calistractor. Donk, nou te sou tèren an, epi nou te nan faz egzamen final. Ok. E nòmalman, lapli pa lapli, nou te oblije vin fè egzamen an, konprann? Epi pandan n ap fè egzamen an la, lapli a tèlman ap tonbe anpil. Donk, nou te oblije kite etidyan ki t ap pase tès la nan moman an, epi nou menm nou t ale nan yon kay ki tou pre a. Epi se le moman lapli a vrèman ap tonbe avèk anpil sekous, epi anlè te vrèman gen nyaj. A yon sèten moman, nou te wè avyon, gen youn nan avyon yo, yo t ap eseye pouse, ondirè gen, yo te gen lè lòt avyon sa ki soti Etazini an te gen pou desann. Epi pandan avyon sa e vini, yo t ap pouse li yon ti bak pou l desann. Men li menm li fè plizyè vire anlè a, l potko ka desann. Epi pandan l fin fè yon premye vire sou tèt kay kote n ye a, nou tout rete n ap gade, n ap pote kiryozite. Epi li fè yon dezyèm vire. Men ondirè pilòt la mete tèt avyon an anlè. Paske l genlè panse li ka two ba pou l pa jwenn avèk pyebwa. Epi, men sa vin pèmèt li pa ka wè pis lan tou. Paske li bay tèt avyon an anlè, pike tèt la anlè. Epi lè aprè yon twazyèm vire, nou wè l fè, nou di a, avyon an vrèman, e pilòt la angaje. Epi se nan katriyèm vire a, li vin wè pis lan. Le moman li vin wè pis lan, men li pa wè l nan pwent pis lan. Se o milye. Li wè l. Avèk kous li t ap woule an, pandan l vin wè o milye, depi l fè sa l desann devan nou an, nou kòmanse rele, nou di, Bondye, avyon an pral kraze. Ebyen, lè l ap woule, tout frennen misye eseye frennen, li pa ka frennen. Epi l ale, l al frape lan kloti lan, men Dye swa louwe, li t ap travèse lari a wi, gon kanal ki bò lari an, ki kase kawotchou devan. Ok. Lè kawotchou devan fin kase, epi li tou kanpe, epi se lè sa a nou gade nou wè ponpye ap vini, elikoptè sekouris vini, epi anpil lòt moun vin vini. Se konsa sa pase. Konprann, nou t ap viv sitiyasyon an, se konsa. Bon, sa se yon move nouvèl wi pou ayewopò la la. Bon, zanmi yo, nou te gen chans pale ansanm avèk yon etidyan nan Calixtractor ki t ap fè pratik, ke tout bagay te pase devan l. Li se yon temwen de tout sa ki pase. Mwen panse ke nou kapab toujou di mèsi, nou kapab toujou remèsye Dye, paske pa gen anyen, e pa gen anyen mal ki rive moun ki te anndan avyon an, pa genyen blese, sèlman avyon an domaje, ok, devan an frape, epi wou devan an kase nòmalman, paske jan ke nou t ap tande moun ki te la, se kanal la, yon gwo kanal devan ayewopò la, se li ki arive kenbe avyon an, ki fè li pa arive travèse kay ki genyen devan ayewopò la. Èske kounya la, kay ki gen devan ayewopò yo, èske yo. Ok, sa se youn nan kesyon n ap poze, èske yo an sekirite vi avèk sa ki pase la? Aktyèlman la, lapolis ap fè yon bèl travay, lapolis ap fè sikilasyon, l ap fè, l ap debleye lè a, ok, l ap fè machin ki t ap moute Kanperen moute e sa ki t ap desann Okay, l ap fè yo desann. M panse ke ou menm ki gade tout videyo a, on gran mèsi, on gran mèsi. Toujou sonje abòne avèk paj la e pou nou kapab jwenn plis videyo. Avyon sa fè anpil tantativ pou ke li te arive ateri. Malerezman, li travèse limit lan, li tonbe sou wout nasyonal nimewo 7 Kans. Se yon avyon RBC. Poko ka fè anyen pou avyon an kote l tonbe a, men pa gen blese. Ke se yon bòn nouvèl, pa gen blese. Avyon sa fè anpil tantativ pou ke li te arive ateri. Malerezman, li travèse limit lan, li tonbe sou wout nasyonal nimewo 7 Kans. Se yon avyon RBC. Se yon bèl avyon, RBC nimewo 27, guys. E kon wout la, wout la gentan bloke bon moman. Sa kapab gen anviwon 30 minit. Kit w ap soti Okay, kit w ap soti Kanperen, wout la pa aksesib pou kapab travèse. So, n ap rete gade pou nou wè. Nou genyen wou devan ki arive kase, wou devan an kase. Asireman se kanal sa, ok. Se kanal la ki bò wout la ki fè ke avyon an pa rive travèse lari a nèt. M ap poze tèt mwen kesyon, èske se pa rapò avèk move klima? Pase tan an pa bon menm. Depi yè lapli ap tonbe, depi avanyè dizon, lapli ap tonbe, e tan an pa bon ditou, ditou, ditou. Lè l resi ateri, li gen lè moute sou pis la twò ta, li pa rive kapab frene, epi dlo tou, konprann? Lapli ki tonbe fè ke li pa rive kapab metrize avyon an jan ke pou l ta metrize l, epi li tonbe nan lari a. Kon lari a ye. Jodi samdi a, e konsa lari a ye. E Kans, yon avyon RBC nimewo 27 ki arive e tonbe. Men bòn nouvèl, pa gen moun ki blese di. Ok, sa se espas la, li franchi. konsa sa te ye pou jodi a, samdi. Kote avyon an, nou t ap gade kote avyon an franchi limit lan, li moute sou wout nasyonal nimewo 7 la. Chans pou nou, li pa jwenn ansanm avèk machin ki t ap moute oudimwens ki t ap desann sou wout la. Sa se ayewopò la n ap gade a, sa se avyon an. N27 RBC a. Ok guys. Tan an vrèman lèd, jan m te di nou an, depi avanyè lapli ap tonbe. Èske se ta yon pwoblèm m te ka di brouillard ki fè pilòt la pa t wè? Bon, nou pa rive konnen sa ki pase. Men, antouka, yon gran mèsi a nou chak ki gade videyo a, ki like, ki abòne, yon lòt fwa pou yon lòt videyo.